Lyrical, cinquième sortie, fan de la musique haïtienne, amant des vers, amant de la poésie, encore une fois, je vous souhaite une très très bienvenue. C'est sûr que nous allons nous amuser. On va prendre notre pied avec la littérature, avec la poésie, avec l'analyse d'aujourd'hui, paske jodi a n ap pran yon tèks ke se sûr ke nou renmen anpil. Tèks sa, li rive sou tout moun, li rive sou tout kouch e li entèpele tout moun. E an plis de sela, otè tèks sa, oubyen nèg ki chante mizik sa, se nèg moman an, ok? E se nèg la, 5 dènye mwa sa yo, 6 dènye mwa sa yo, se te moman pa l. N ap pale de Kadilak. E tèks ke nou pral analize a, se tèks Yo pa kapab ankò, Kadilak an feat avèk Buteau Jean Garmel. Donk, tèks sa se yon tèks ki vrèman ekstwòdinè, se yon tèks ki vrèman epatan. Donk, nou pral gade tout sa ke l gen ladann, tout sa ke l gen kòm bote, ok, paske jan nou toujou di l lan, se pa sèlman mizik la ki dansan, ke w ka bouje sou li ki enpòtan, men nèg ki ekri a tou li fè yon travay ekstwòdinè, e se travay nèg ki ekri a ki pral ba ou tout feeling ke w pran nan mizik lan. Donk, nou oblije teni kont de sa tou, nou oblije bay plim yo, kout plim yo, atansyon an tou. Ok? Donk, pou nou respire, nou pral fè tou mond lan. Lè nou di tou mond lan, se vrèman tou mond lan, paske se pa sèlman Ayiti ke nou ye, nou pran avi moun ki nan dyaspora a tou, paske fò nou konnen kòman pwodiksyon yo rive sou moun ki p ap viv reyalite sosyal pa nou an. Ok, donk nou pral fè tou mond lan pou n rekeyi avi fanatik yo, fanatik mizik, epi apre sa n ap tounen pou n antre nan lavi bagay la, nan nannan tèks la. Ann al respire, n ap vini. Chak jou m tande l. Sa se yon bèl mizik li ye e l gon mesaj ki pase ladann o nivo timoun lari yo e sitou si leta ayisyen pran san l l ap tande mizik sa, m kwè ap gen anpil chanjman an Ayiti. Men m pap mete m twò fanatik men 10 sou 10. Bon son trè bèl mizik li ye, li rive sou mwen paske e se yon paske li dekri yon reyalite ke yon pakèt moun mete de kote. Timoun yo nan lari a, nou yo toujou di timoun se avni peyi a ye men si nou gen tout timoun sa yo nan lari a ki avni peyi nou? Dayè nou ka wè l kounye a la kijan jèn yo prale e timoun ki ap vin dèyè yo se yo menm y ap swiv e deja se nan lari an yo ye donk kòmsi fòk moun yo ta pran sa a kè pou se pa sèlman wè e atis lan fè foto ansanm avè l Men reyalite ke l dekri an, fò yo ta ale pwofondeman pou yo pran pwoblèm nan, omwen pou yo chèche yon solisyon avè l, pou retire timoun yo nan lari a. Dayè, gade yon timoun ki te pran, ki t ap pale, ki t ap pale lotrejou de koz gouvènmantal, bagay n ap viv nan peyi a, li di si l te, si te gen gouvènman vre, li pa t ap nan lari a. Epi 2 jou aprè, li mouri. Donk, se de pwoblèm kòmsi n ap konfwonte chak jou e ke moun, gen moun ki panse se lè yo bay timoun nan 5 goud, yo ba l 10 goud nan lari a yon solisyon. Se pa sa l ye vrèman. Fò nou pran pwoblèm nan alabaz pou yo retire timoun yo nan lari a vrèman. Mwen menm m ap ba l 10. Ou konn ki rezon ki fè m ap ba l 10? Se paske m wè Kadilak ansanm avèk jèn atis lan, yo gen kouraj pou yo di sa anpil lòt atis pa vle di. Tan pou yo ta fè mizik e kòmsi souke dada bagay sa yo, yo pito dekri reyalite sa ki prèske kraze sosyete nou an de jou an jou. Wi, mizik sa a se yon mizik ki dekri reyalite yon ekip timoun ki nan lari, yon ekip jèn ki nan lari akoz ke yo pa gen yon moun ki pou lonje men ba yo. E a chak fwa ke yon moun pase sou yon machin, e lè ke moun fè yon jès kòmsi li gen dwa ba yo 5 dola, pou timoun sa yo santi ke se yon lamàn ki sot nan syèl ki tonbe pou yo. E mwen menm, m felisite Kadilak tou ki fè mizik sa avèk Buteau Jean Garmel ki li menm se yon mizik ki mache sou moun yo, ki rive sou moun yo. Mwen menm mizik lan sensèman li rive sou mwen e menm jan li rive sou anpil lòt moun tou. E mwen menm tankou lòt moun te ka konstate l, se te ka mizik de lane 2020 ki te pase an, li te ka ye pou mwen. Bon sou 10, mwen map bay mizik lan 9 paske se yon bèl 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 mizik. Nou antre kounye a nan analiz tèks la. Nou konnen depi nou kòmanse, se toujou avèk analiz estriktirèl lan, kote fòm, oke, kijan bagay yo chapante, e apre sa n antre nan kote fon, imaj powetik, epi enpak ke tèks la ka genyen sou sosyete a, nan ki objektif tèks sa a te ekri, e ki enpak ke l fè, ki rezilta ke n ka eskonte avèk tèks la. Ann antre nan analiz estriktirèl la. Ann gade fòm tèks la. Bon, anvan ke nou antre nan fòm nan, ann gade tit lan. Yo pa kapab ankò, yo, ki tou senpleman e vize timoun lari yo, sa n rele bèf chenn yo, sa k ap siye machin yo, sa n rele kokorat yo. Dayè, m sonje ke BIC te ekri yon tèks menm ki te titre Kokorat. Donk, se avèk yo y ap pale. Timoun sa yo, yo pa kapab ankò. Donk, yo about. Donk, yo pa kapab ankò. Tit tèks sa, se vrèman yon kout soupi. Yo pa kapab ankò. Se yon wouf. Donk, n antre nan premyè estwòf la. Premyè estwòf la, se yon neven. Une fwa ke nou pale de neven, nou wè yon estwòf de 9 vè. Si n te nan rap, jan nou toujou renmen fè e ti analoji sa, nou t ap di 9 bar. Oke, 9 bar. Premye estwòf la, se yon neven ki gen yon premye vè 13, yon dezyèm vè 13 pye, oke, 13 13, ki pral vin gen yon 15 nan mitan an. Vrèman, se la ti derapaj la fèt la. Epi nou pral vin jwenn yon 5, epi 5 e vè de 6 pye. Donk, 5 egzamèt. Ase enteresan, e tout feeling nan ou pral wè diferans lan tou. Ou pral wè ke tout feeling nan ou kòmanse jwenn li se apati de egzamèt yo. De 5 egzamèt ki swiv yo, donk ki vin bay tèks sa yon ritm ase agreyab. Ann gade, Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. 13. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. 13. Oke, donk, lè, nou toujou di sa, lè rim nan, 2 vè ki rime oubyen 3 vè ki rime oubyen 4 vè ki rime, yo gen menm pye, pa gen anyen ki pi agreyab. Paske se pa sèlman nan mizik la, nan melodi an, menm lè w ap li tèks la, depi mezi yo respekte, depi gen omometri a, w ap wè se yon lòt feeling. E anplis de sela, nou pral vin jwenn 2 son, oke, ki repete nan rim nan, ki pral vin bay tout plezi a, lavi, mati. E si n ale pi devan menm, nou ka di gen nenpòt 4 son ki repete, e nou pral wè ki imaj sa ye talè. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi, A, E, A, I. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati, A, E, A, I ankò. Nou pral vin jwenn 4 son ki repete nan 2 vè sa yo ki rime e anplis de sela, vè yo gen menm mezi. Donk, bon travay! Sa se pa just nèg la nèk ekri epi boum li tonbe o aza non. Se yon bagay ke nèg la chèche e ke l jwenn la. Ok, 2 vè 13 pye, ok, youn an plis don alexandren epi ki gen 4 son repete ki rime. Bon bagay! Chapo! Lapli mouye m solèy seche, solèy seche m demen, lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat men si gon moun mizè vle devye se mwen. Ok, donk n ap avanse. Mwen konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi, pòt yo pa janm ouvri. E se apati de la ke egzamèt yo kòmanse. M konn anvi dòmi, 6, M konn anvi dòmi, pòt yo pa janm ouvri, 6, N ap antre nan egzamèt yo la nèt. M konn anvi febli, 6, epi tout son yo i. Mwen pa janm ka souri, 6 ankò. M granmoun tou piti, 6 ankò. M grangou tout midi, 6 ankò. Donk la, ou pa ka pale m de aza la. La ou wè ke moun k ap ekri a, li konn sa l ap fè a, epi l chèche l pou l jwenn li tou. M konn anvi dòmi, 6 pye on egzamèt. Pòt pa janm ka louvri, 6 pye ankò on egzamèt. M konn anvi febli, 6 pye, egzamèt. Mwen pa janm ka souri, 6 pye. Donk tout lage la. Epi anpil nan yo gen 3 son k repete. Souri, tou piti, tout midi. Ok, m grangou tou piti, m granmoun, anfen, m granmoun tou piti, nou pral wè ki imaj sa ye pi devan tou, paske se yon bèl imaj, ok, granmoun piti, granmoun timoun, m granmoun tou piti, m grangou tout midi, ase enteresan. An, la ou jwenn nenpòt 5 son ki repete. Se yon travay, chapo vrèman, e nan premye estwòf la, se vre ke se yon estwòf ki majoritèman etewometrik, paske 13, 13, 15, 5, Apre sa, ou pral vin jwenn suit egzamèt lan, te ka gen plis swen. Ok, men, e bon bagay, bon bagay, rit la kenbe, menm kon moun se li w ap li tèks sa la, w ap wè ke ritm lan li kenbe, ou pa oblije chante l sèlman. Si w ap li l sèlman, mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi, pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati, mwen vle viv dwat men si gon moun mizè vle devye se mwen, ok, m konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi pòt yo pa janm ouvri. S on gwo chay m konn anvi febli, mwen pa janm ka souri. O m granmoun tou piti, m grangou tout midi. Donk menm li w ap li tèks la, ou wè ke gon vibe. Ou pa menm bezwen chante l. Tèlman tèks la byen ekri, tèlman omofoni yo, yo frapan, tèlman, m pa vle ko site figure de style kounye a, m pa vle ko site imaj powetik, men omometri a, tèlman li enteresan ki vin kenbe ritm lan, epi omofoni an tou ki vin ba w ti bagay ki agreyab nan zòrèy ou a, menm kan se li w ap li l, ou bon. Nou fin avèk premyè stwòf la, ann antre nan dezyèm stwòf la. Bon, m bliye di ke dispozisyon rim nan premyè stwòf la ase fasil, nou tout wè l, an i sèlman. Li ban m i, i, 1, 1, i, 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 donk ki se de rim e swivi, ok, pil i, i yo ki swivi. Ok, se yon trè bo travay, sitou avèk suit egzamèt lan e rim nan. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. N antre nan dezyèm stwòf la, ki se yon dizen. La ankò m fè yon ti boude. Poukisa la? M gen yon premye stwòf ki se yon neven, 9 e vè. Poukisa m pa ta ka gen yon dezyèm stwòf ki neven tou? Oubyen poukisa premyè stwòf la pa t ka yon dizen? Kesyon. La, si m te jwenn ti swen sa, m t ap vrèman rele anmwey pou tèks la, paske dizen, dizen, bon bagay. Epi, kijan vè yo ye anndan dezyèm stwòf la? Nou jwenn des heptamètres. Lè n ap pale de hepta, nou wè 7, sitou moun ki te bon nan bagay grèk, laten, etsetera, bagay sa yo. Donk, 7, 7, 10, 7, 7, 10, 13, 13, 8, 7, 7, 7. Nou jwenn yon pakèt heptamèt, nou jwenn de dekamèt tou, anfen, de dekasilab, 10 pye. Ok, ase enteresan. Ann gade. Nou pati la pou dezyèm stwòf la. Lespri mwen blow. Non, talè. Ok, menm lekòl m pa ka ale. Menm lekòl m pa ka ale. 7 pye. Menm kreyòl m pa ka pale. 7 pye. Lavi trakase m, lavi sakaje m, 10 pye a, se sa k fè m te di n 7, 7, 10, 7, 7, 10 ankò. Nou vin jwenn yon 7, 7, 10, 7, 7, 10. Men dezyèm 10 la se yon repetisyon de premye a. Men piske l antre nan blòk la, nou kontwole l kanmenm kòm vè. Menm lapli m pa ka pare, 7 ankò. Ase enteresan. Ok, tout moun fè m babay y ale, 7 ankò, trè enteresan. E anplis de sela, tout vè sa yo ki gen omometri a, yo gen omofoni an tou. Donk, se yon travay ki kontinye avèk menm nivo enpekab li te ye nan premyè stwòf la, sitou an matyè de omofoni a omometri. Mezi, son, bagay tèt chaje. Se yon travay vrèman enpekab jiskaprezan nan sa ke n ap gad la. Bout tèks jiskaprezan. Ok? N ap kontinye. Kounye a la, n ap antre nan ti vè 13 pye yo. Nou pral vin jwenn 2 13 pye. Men 2 vè 13 pye yo vin pa twò deranje paske 2 vè ki gen 13 pye anndan blòk la, se 2 vè ki rime. E rim nan ankò, se on pakèt son ki repete. Ann gade. Lespri mwen blow chak lè moun trete m grapyay. Ok, poukisa n vin di 13 pye? Paske 13 pye a li nan chante mizik la. Paske misye pa di lespri mwen blow, li di lespri mwen blow wow wow. Ok, li ajoute silab. Donk la, gen silab ajoute. Ok, donk ou pa, piske silab la vin ajoute, ou oblije konte l kòm pye anndan vè la ki pral vin ban n 2 pye anplis. Paske lè l fin di blow, li di wow wow. Ok, ki vin ajoute sou ritm lan. Donk la, nou pa ta ka fouti teni kont sèlman de sa ki ekri a, nou oblije tande, teni kont tou de sa k sonnen an. Ok? S on kado, wow, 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 lè moun ban m yon ti grapday, 13 pye. Grapyay, grapday, se 2 vè 13 pye sa yo ki rime, donk li pa deranje, piske vè ki rime yo, rim yo, 2 vè ki rime yo, oubyen ansanm 2 vè ki rime yo, yo gen menm mezi. Lè l deranje, Lè w wè otè a gon mank de swen ke l bay tèks la, se lè rim yo pa gen menm mezi. Paske si w ap ekri an pwoz, ekri an pwoz. Paske pwoz la, li pa fè egzijans de omometri a. Men si w ap ekri, w ap vèsifye, w ap rime tèks la, ban m menm mezi la tanpri. Kounye a w antre ankò nan suit eptamèt la. Chache lavi, sa se devwa m, ok, sa se 8, ok, 8 pye. M ap pale fò tande vwa m, e la n antre nan, nou kòmanse nan eptamèt lan. Si tout fwa nou pa pran kam, 7 ankò, pi devan m ka kenbe zam, 7 ankò. Nou vin gen 3 7 pye la, 3 eptamèt swivi, e ki enteresan paske son yo, yo menm, mezi yo menm, jiskaprezan chapo, mwen menm pèsonèlman m epate. Ok, m epate paske jiskaprezan nan tout tèks ke n analize yo, se premye fwa nou jwenn otan de swen. Ok, e yo chita. N antre kounye a nan refren an, fò nou di ke la ankò, dispozisyon rim yo, li swivi. Kounye a n antre nan refren an. Ann gade refren an. Refren an se yon kentil. Ok, lè nou pale de kentil, se lè 5 vè. Poukisa nou di 5 vè? Paske se 5 vè ki distenk. Tout rès yo se repetisyon ke yo ye. Se menm dènye vè la ke otè a pral repete anviwon 3 fwa, donk ki ta pral vin ba nou yon huitain. Men la nou kenbe kentil la, men si gen deba sou li, e nou p ap twò goumen. Paske jan m di l la, se 5 vè ki distenk, apre sa se yon pakèt repetisyon ki fèt nan fen an. Refren an se 5 9 5 9 9 12, ok. On premye vè de 5 pye, on dezyèm vè de 9 pye, on twazyèm 5, de lòt yo 9, epi on alexandren. Ann gade, yo pa panse pou ou, paske peyi m pa gen leta, yo pa panse pou ou, se paske peyi m pa gen leta. Ok? Yo pa panse pou ou, se pou bon bagay yo an reta. Donk, ase enteresan la, ou toujou jwenn nan fen vè yo, repetisyon son an, omofoni an, li just chita. Gen leta, an reta. Donk, ase enteresan, ase enteresan, trè, trè, trè enteresan. Donk, bon bagay. E pou refren an. Epi rim yo, yo toujou se de rim swivi. Leta, an reta, solèy, somè, kapab, kapab, ase enteresan. Donk, jan n te di a, e son kentil, ase enteresan, trè enteresan. E vè ki repete yo se mwen di yo pa kapab ankò, yo pa kapab ankò, mwen di yo pa kapab ankò, non, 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 yo pa kapab. Donk, m pa vrèman kontwole sa yo kòm vè. Se de repetisyon. Donk, nou rete la avèk yon kentil pou refren an, toujou avèk rim ki swivi yo, a, a, ey, ey, epi ab, ab. Donk, anfèt, se sa. Nou fini avèk 3 blòk yo, paske tèks la li ekri sèlman 3 blòk, se yon tèks ki vrèman senp, 2 stwòf epi yon refren. Epi refren, nou konnen refren an toujou repete prèske aprè chak stwòf yo nan metòd klasik lan. Donk, n ap antre kounye a nan imaj powetik yo. Imaj powetik yo ki se tout flè, mizapa de estrikti tèks la, paske la a nou, tèks sa tèlman byen ekri ke nou jwenn yon pakèt flè deja nan estrikti la. Men imaj powetik yo se sitou sa k genyen estrikti, anfèt, flè ki genyen nan koze fon tèks la. Ok, anndan tèks la, menm ide ki degaje yo, tout anplifikasyon ki fèt nan sans yo, donk tout bagay sa yo, e nou konnen ke imaj powetik yo tou, figure de style yo, se pwosede ki aji swa sou son, swa sou sans. Men anpil fwa, li aji sou sans. Donk kounye a, ann antre nan imaj powetik yo. Nou jwenn premyèman yon ekspresyon leksikalize, chache lavi, m ap chache lavi. Se yon bagay ke nou repete anpil. N ap bouske lavi, n ap chache lavi, men an reyalite, lavi a se yon bagay ki pirman abstrè. Lavi abstrè, donk, ki kòman yon moun ka vrèman chache lavi? Donk, se yon ekspresyon leksikalize. Nou pa di kliche, se paske l pa twò metaforik. Ok? Donk, se yon bagay ke nou repete, nou di anpil nan sosyete a ki vin tou senpleman yon ekspresyon. Ok? Donk, n ap chache lavi. Donk, chache lavi, sa se devwa m, etsetera. Donk, tou sa. Dezyèm imaj powetik ke nou jwenn la, nou jwenn yon ipèbòl, ok? Pase mati. Dayè, nou konnen deja ke moun, anfen, mati, ekspresyon mati la, ki se bon mo franse a, se sitou ou jwenn sa nan istwa relijyon yo. Ok, de se anpil moun yo vin kanonize, se de seri de ansyen mati, moun ki vin sen, tankou Sen Louis de Gonzague, Sent Marguerite d'Youville, Sent Rose de Lima, etc. Se de seri de moun ki te pase mati. Ok, epi yo vin kanonize, etc. Se de seri de moun ki yo te fè anpil pase mizè. Mati yo, se moun ki pase anpil mizè, kòmsi yo tòtire yo, tiye yo, sa yo se de mati. Ok, donk, e pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati a, se yon ipèbòl, ok, se vrèman pou anplifye sans bagay la. Kounye a, ann antre nan twazyèm imaj ke nou jwenn, ok, se paralelism, ok. Nou konnen ke paralelism lan se repriz yon estrikti sentaksik. Gon premyè konstriksyon ki fèt, yon premye pati nan fraz la, epi dezyèm pati nan fraz la, oubyen ann di vè la, piske nou nan kad yon pwezi la, dezyèm pati vè la, li konstwi menm jan a premye a. Ann gade. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Donk, kenbe menm estrikti sentaksik nan premye blòk, nan premye pati a, ou jwenn li nan dezyèm nan tou. Donk la, nou pale de yon paralelism. Nou jwenn antitèz, ok. A minui, viw gen pou gen solèy. Talè a m sot ap pale avèk yon bon zanmi, bon zanmi m di l, ki imaj ou panse sa ye? Li di m, kèt, m pa twò wè. Men, anfèt, se sa, se yon antitèz. Minui, viw gen pou gen solèy. Nou konnen ke solèy li reprezantatif di midi. Ok, solèy midi, solèy cho a midi, gwo solèy. Ok, donk ou gen toujou tandans lè y ap pale de solèy, ou wè granm lajounen. E youn nan bagay ki vrèman senbolize lajounen, e midi. Donk, solèy gwo midi, depi w wè solèy, ou wè lajounen, minui, se kareman nannuit, pa gen solèy a minui. Donk, se de ide, se yon kontras ki vin fèt pou vin anplifye sans tèks la, pou montre yon bagay ekstwòdinè. A minui, viw gen pou gen solèy. Ok? Donk, se yon antitèz. Minui, solèy, se de tèm ki vrèman opoze e ki aji la pou bay tèks la, anfèt, vè la yon sans. Donk, la nou pale de yon antitèz. Epi kòm metafò, nou jwenn yon ti metafò tou. Pa gen anpil metafò nan tèks la, men kòm metafò, gon konparezon vi avèk jounen an ki fèt. Paske misye pale de solèy, misye pale de lalin nan vi an. Ok? E nou konnen ke le pli souvan metafò yo se yon fòm de konparezon sibtil, ke w pa jwenn yon outi de konparezon. Misye te ka di tou, vi w ap tankou yon jounen k ap gen solèy, k ap gen lalin. E nou konnen deja, jounen an li gen solèy nan premye pati a, epi li gen lalin nan nwit lan. On jou, li gen lajounen, li gen lannwit. Donk, sa se yon fòm de metafò. Lavi w gen pou gen solèy, lalin li gen pou klere. Donk, tout sa nou pale de yon fòm de metafò la. Nou jwenn yon efemism, e efemism sa tèlman byen chita nan tèks la, mwen m lè m jwenn atenyasyon sa, paske efemism lan se yon figure d'atténuation, m tonbe damou. Misye di ke, pou misye vrè, pou m montre w vrèman travay ki fèt la, ke imaj powetik sa se yon bagay ke otè a al chèche, misye di ke pi devan m ka kenbe zam. Nou pral gade kontèks ke misye di l la, anfèt kote ke l di l la, si tout fwa nou pa pran kam, gon koup, yon koup ki fèt la, si tout fwa nou pa pran kam, gon koup, epi pi devan m ka kenbe zam. Rim nan fèt avèk 2 eptamèt yo, ok, si tout fwa nou pa pran kam, pi devan m ka kenbe zam. Ou wè ke se chèche misye al chèche l. Poukisa? Paske atenyasyon sa a, m ka pran zam nan, vle di tou senpleman m ap kriminèl, m ap touye moun, m ap bandi. Si m pa pran kam kounye a, m ka vin yon gwo bandi. M ka vin yon gwo kriminèl, m ap touye moun. Se sa imaj zam nan la vin bay. Si tout fwa nou pa pran kam, pi devan m ap kenbe zam, donk se yon efemis. Ok? Ki vrèman atenye sans sa otè a te vle di an reyèlman. Se yon gwo bout atenyasyon ki fèt la. Ok? M ap kenbe zam. Olye pou l di ke yo, m ap kriminèl, pi devan m ka yon gwo kriminèl. Pou l te ka di sa. Si tout fwa nou pa pran kam, pi devan m ap yon gwo kriminèl. Pi devan m ap yon gwo bandi. Men la pou al chèche imaj powetik la, pou fè rim nan tou, pou jwenn rim nan tou, travay la vin fèt. Si tout fwa nou pa pran kam, pi devan m ap kenbe zam. Am, am. Kam, zam. Bon bagay. Epi nou jwenn pèsonifikasyon, lalin p ap gen somèy. M pa menm bezwen rete twòp sou sa, paske tout moun wè sa, ok. Lalin p ap gen somèy, somèy se karakteristik moun, ok, se yon moun k ap dòmi. Donk si w bay lalin nan karakteristik yon moun, bay yon moun ka fè, donk nou pale de yon pèsonifikasyon, ok. Anafò, menm kreyòl m pa ka pale, menm lekòl m pa ka ale, menm lapli m pa ka bare. Donk, menm e mo a kòmanse yon gwoup vè ki swiv, donk la nou pale de yon anafò, ok. E nou jwenn paradòks tou, se paske peyi m pa gen leta. A! La ankò nou t ap pale ak kèk zanmi nou sou imaj sa. Paske se yon bagay ki frape, li trè frapan. Tout moun konnen ke Ayiti gen leta. Dayè, tèlman vre, nou gon chèf leta. Nou p ap fè politik. Ok, il y a un chef d'État. Ok, se paske peyi a gon leta. Teyorikman, peyi a gon leta. Men si otè a di w se paske li sètifye, se paske peyi m pa gen leta, peyi a pa gen leta. Donk, l ap atire atansyon vè yon reyalite. Donk la ou pale de yon paradòks. Paradòks la diferaman de sa anpil moun konn genyen kòm ide de li, se petèt yon antagonism ki konn fèt anndan yon ekspresyon, kòmsi ou kòmanse di yon bagay la, ou fin di yon bagay, epi dezyèm sa w vin di aprè la, li kontrè, oubyen l ale alankont de premye sa w te di a, epi moun nan, moun ki reponn ou al di w a, sa sa w di a trè paradoksal. Oubyen apre w ap kontredi tèt ou, yo konn pran l nan yon sans paradòks. Men, vrèman paradòks la, kòm imaj powetik nan literati, paradòks la se lè ke ou di yon bagay ki ale alankont de ide komin nan. Ou di yon bagay ki ale alankont de sa tout moun panse. Pa egzanp, lè yon nèg di konsa, a, timoun k ap fè mwayèn 9 lekòl pa fòseman entèlijan pou sa. Oubyen ou ka wè yon pil timoun ap fè mwayèn 9 lekòl ap premye epi yo pa entèlijan. Hum! Sa entèpele tout moun. Kòman yon timoun k ap fè mwayèn 9 pa entèlijan? La se yon paradòks, se paradoksal. Yon timoun k ap fè mwayèn 9 pa entèlijan lòske tout moun klè sou sa, timoun k ap fè mwayèn 9 k ap premye se de timoun ki trè entèlijan. Donk si w di yo pa entèlijan, se paradòks. Oke? Donk se sa paradòks la. Donk se paske peyi m pa gen leta, teyorikman tout moun konnen Ayiti gen leta, donk si w di ke l pa gen leta, donk se trè paradoksal. Oke? Repetisyon, yo pa kapab, sa a nou klè sou sa, sitou nan refren an, anpil repetisyon yo pa kapab, yo pa kapab ankò, mwen di yo pa kapab ankò, yo pa kapab, yo pa kapab, mwen di yo pa kapab ankò, non, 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 yo pa kapab, yo pa kapab. Donk repetisyon an, se on mo oubyen on gwoup de mo ke yo di plizyè fwa anndan on vè oubyen anndan on stwòf. Donk la n ka pale de repetisyon. Byen ke gon pakèt figi de repetisyon, tankou anafò, epifò, etsetera. Men repetisyon an swa se on imaj powetik li ye paske anpil fwa repetisyon se pou mete anplifikasyon sou sans on bagay. Ok? E nou jwenn pawonomaz, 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 anpil, anpil pawonomaz nan tèks la. E jan m toujou renmen di l, pawonomaz mwen menm pèsonèlman, se figure de style ke m pi renmen paske m renmen efè son yo anpil. M renmen kalanbou, m renmen pawonomaz. Paske mwen menm m se yon mòdi de sa k ap vin jwenn zòrèy mwen. Anpil fwa m konn pa fokis sou punch, m konn pa fokis sou de seri de oxymore, de antitèz, jis pou m fokis sou yon pawonomaz oubyen pou m fokis sou yon omeyotelet, pa egzanp, ki se de figure de ki anplifye son, ki mete anpil efè sou son. M renmen pawonomaz. Ki pawonomaz ke nou jwenn nan tèks sa? Tèlman genyen tou. N ap pran kèk echantiyon. Chache lavi pase mati depi nan premye estwòf la. Ok. Mwen s on timoun nan lari a k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m k ap pase mati. 4 son. Ok, donk la nou jwenn pawonomaz. Ann ale. Se paske peyi m pa gen leta. Se pou bon bagay yo nan reta. Ok. Gen solèy, gen somèy. A minwi vi gen pou l gen solèy. Lalin ou gen pou l klere e l p ap gen somèy. Menm son yo k ap repete. Men kote nou pral jwenn yon swit de pawonomaz, se sitou nan dezyèm pati Buteau a, lè w gen enpresyon kote Buteau ap rap la. Menm lekòl m pa ka ale, menm kreyòl m pa ka pale, a a a e. Menm kreyòl m pa ka pale, a a a e. Lavi sakaje m, lavi trakase m nan pa ladann. Tout moun fè m babay y ale, a a a e. Menm lapli m pa ka pare, a a a e. Donk la, swit pawonomaz sa vrèman nice. Li nice, e an plis de sela, gon omometri. Se la ke nou vrèman bay otè a chapo a. Non sèlman son yo, yo menm, mezi lan menm. Donk se yon doub de travay de, yon doub travay de swen ki fèt la. Donk lè nou jwenn yon otè k ap ba nou kout plim sa yo, vrèman yo merite respè a, yo merite big up la. M pa konnen si se Kadilak ki ekri tèks la, men moun ki ekri tèks sa, big up, vrèman chapo, ou pran san w pou w fè sa w ap fè a. E ou gen pwezi an anndan w. Donk se yon bagay ki enteresan. Dayè, art menm se yon bagay ki fèt pou transande. E ou gen enpresyon ke lè w ap tande tèks sa, tout bagay vrèman nice ladan l, e tèks sa li vrèman transande w. E moun ki ekri tèks la tou, ou santi ke se yon moun ki transande nan moman ke l t ap ekri tèks sa, se yon bagay ki vrèman pwofon pou li, ke l ap eksteryorize men avèk yon art, avèk yon jeni. Ase enteresan. Nou jwenn oksimò tou, kòm dènye figi vrèman, kòm dènye imaj powetik ke nou jwenn nan sa, paske chaje vrèman. Nou toujou di sa, se yon echantiyon de tout imaj powetik ki pi frapan nan tèks yo ke nou toujou pran. Ok, paske travay ke n ap fè a, se pa yon travay lekòl, se pa yon travay gramatik, etsetera, se pa yon devwa ke n ap remèt, men nou atire atansyon konsomatè mizik yo, atire atansyon fanatik yo sou de seri de bagay ki vrèman enpakte tèks la. Ke si tèks la pa t la, si sa pa t anndan tèks la, tèks la t ap yon lòt jan. On oksimò, m granmoun tou piti. Nou konnen ke oksimò la, se lè premye ekspresyon an li jwe sou dezyèm nan. Si se de non oubyen de adjektif, youn jwe sou lòt. Pa egzanp, solèy nwa. Oubyen cho kou nèj. Ok? Donk, ok, solèy nwa li vrèman frape, on solèy nwa. Ok? On granmoun ki piti. On granmoun tou piti. Donk la, se vrèman on oksimò. Donk se on figi dopozisyon ke oksimò la ye, prèske menm jan avèk antitèz la, men sof ke antitèz la li menm de ide yo, ki de kontras ki fèt nan, anfèt, kontras ki fèt nan grenn vè la, yo pa pwòch menm jan avèk oksimò la, granmoun tou piti, se yon trè bèl oksimò ke nou jwenn la. Madam, mesye, nou vrèman kontan ke w t ap swiv analiz sa, ke w vrèman swiv tout analiz estriktirèl la avè nou, e imaj powetik yo tou, analiz fon tèks la. Kounye a nou pral gade kisa yon tèks konsa ka genyen kòm enpak sou sosyete a. Mesaj ke tèks la voye, sa ke otè a vrèman vle di e ki enpak ke l ka genyen sou sosyete a. Yo pa kapab ankò ki se yon tèks ki vrèman ekri pou timoun ki nan lari yo, ok, voye yon mesaj ki vrèman enpòtan a sosyete a. Paske chak jou nou nan lari a, moun nou pran kamyonèt oubyen n ap kondwi machin pa nou, nou toujou wè timoun sa yo nan lari a, ki swa ap siye machin, swa ap chaje machin, swa ap vann sirèt, ou wè jan m vle di nou an, donk nou wè tout bagay sa yo nan lari a. Men sa pa janm vrèman entèpele pèsonn, nou tèlman wè l nan lari a ke li vin yon bagay ki nòmal. Men timoun sa yo, se de seri de timoun ki ta sipoze gon avni ki garanti. Se de seri de timoun ke Leta ta sipoze ankadre. Kòman yon timoun fè nan lari? Timoun nan pa al lekòl. Alòske konstitisyon nou garanti dwa a ledikasyon. Anfèt, dwa a ledikasyon menm, se yon dwa fondamantal. E konstitisyon nou di ke lekòl primè, edikasyon primè yon moun ta sipoze gratis. Moun pa ta dwe peye pou sa. Men, si m pa peye pou yon bagay, kòman m fè m pa ka jwenn li? Timoun sa yo pa jwenn bagay sa yo. Si timoun sa yo ki vrèman lejyon nan lari a, yo se avni peyi a. Si yo menm yo pa gen avni, kòman peyi a ka espere gon avni? Donk tout kesyon sa yo fò nou poze tèt nou. Jodi a nan sosyete a nou wè sa kòm nòmal. On timoun k ap sou yon machin nan lari, ann serye. Nou wè sa kòm nòmal. Men fò n poze tèt nou kesyon, fò n kesyone bon sans nou. Kòman on timoun 10 an, 11 an ki ta sipoze chita lekòl, l ap siye machin ou? Kòman on timoun ki gen 10 an, 11 an, ki ta sipoze lekòl, dayè ki se avni peyi a, e le pli souvan timoun sa yo konn trè entèlijan, on timoun ki konstwi depi ba aj li, gon pakèt bagay ke l ka pote pou peyi a, donk se on pil resous ke nou genyen k ap gaspiye. Se pa sèlman resous materyèl yo pou n take care de yo. Men resous imèn yo tou, resous imèn yo, fò n vrèman, se sa k pi enpòtan. Dayè, se resous imèn nan ki pral bay resous materyèl la tout sans li. Donk, timoun sa yo se de resous ke nou genyen k ap gaspiye. Apèl ke mizik sa fè, se sitou yon apèl a konsyantize sosyete a, moun k ap tande mizik lan, e segondèman Leta a pou l pran wòl li an men. Donk mizik sa a gon pakèt enpak vrèman pozitif, li gon mesaj pozitif, li se yon mizik ki itil. Anplis vrèman ke mizik la ka transpòte w, paske melodi bon, tout bagay bon nan mizik la, men mizik lan li gon mesaj enpòtan ke li vrèman voye ki se pran swen timoun nan lari yo, se voye je sou resous imèn sa yo ke nou genyen ki vrèman ap gaspiye. Ok, panse sou sa, paske mizik lan pa anodin. Panse sou sa e gade kisa konsyans ou ba ou kòm repons apre sa. Mèsi anpil vrèman ankò yn fwa a ou menm ki tap swiv show a. Pa bliye toujou like paj Lirical la, al like paj Lirical lan sou Facebook. Ok Lyrical Show, tape Lyrical Show sou Facebook la pou al ba nou love la ok, monte sou YouTube tou tape Lyrical ok pou jwenn channel YouTube nou pou subscribe avèl, monte sou Instagram al follow Lyrical Show toujou, donk rete bò kote nou e ou konnen ke ou ka pale avè nou, ekri nou sou Facebook, ekri nou sou Instagram, pwopoze nou mizik pou n analize, pwopoze n de seri de tèks ki rive sou ou ok e tag e otè yo, tag e gwoup miziko yo pou yo wè analiz sa ke n ap fè de tèks yo, pou yo konn kisa k ap pase vrèman, yo menm ki te ekri tèks la, ki tout sa ki gen ladann, ok, rete bò kote nou, rete pre nou, pale avè nou, ok, paske Lirical se pou ou ke l ye. Pa bliye, m ap ba w randevou jedi pwochen si Dye ve, paske randevou a se toujou chak jedi avèk Lirical, avèk Jòji, mwen menm, zanmi pa w, pou nou pote on analiz pou ou. Kounye a nou pral gade. Apati de tout sa ke nou wè anndan tèks la la kòm travay e apati de sa ke fanatik yo te di, ki nòt ke yo pa kapab ankò fè sou 10? Paske se ou menm ki te bay nòt avè m ki pwopoze, nou pral gade ki nòt ke l fè sou 10. Nou pral swiv sa, men antretan, m ap di w babay, m ap ba w randevou jedi pwochen si Dye ve, e m ap di w kontinye renmen, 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 renmen. Pa janm sispann renmen, paske pa ka gen imanite san lanmou. Babay tout moun, m renmen nou.